Jodi a, mwen ansanm avèk Makel Macho, si w vle di yon bagay, si w vle salye. Bon, pou m pote plis presizyon pou nou, ou konnen m te gen kontak Mackenson oparavan, lè m vin wè videyo an, epi m di vwa sa a se vwa Mackenson. Men, m pa t gen yon bagay pou ki te konfime m, paske jan videyo a te ye a, m pa t gen vizaj moun ki te parèt. Se aprè, pandan ke m fè kontak ansanm avèk fanmi li, epi m rele l, epi m di l sa, m di l a monchè, m wè yon videyo ki pibliye sou YouTube la, m pa konnen èske se ou menm, li di m bon, se mwen menm, epi l ap di m pwojè li, fason ke m wè l t ap pale ansanm avèk, li t ap pale ansanm avèk prezidan an, alò m te vle rankontre li pou m te fè plis pale de sa. Alò, kòm li la a, ou konprann, fizikman, li pral pale nou, li pral di m ki objektif li, kòman ke li te fè pou l te rankontre ansanm avèk prezidan an, paske m konnen se pa yon bagay ki fasil, e misye pral ba nou plis esplikasyon nan yon ti tan ankò. Ok. Bon, e Mackenson Jean, e se li menm, se sitwayen sa ki te nan videyo a, ki t ap pale ansanm avèk prezidan. Mackenson, E kòman w ye? Pale nou enpe de ou. M trè byen gras a Dye. Epi m ap salye tout Ayisyen k ap koute m e tout lòt nasyon k ap koute m tou, e Brezilyen, nan peyi a antye, tout nasyon k ap asiste m. Bon, m gen 3 zan Brezil, m gen 3 zan 3 mwa, m soti nan yon vil ki rele Sen Michèl Ayiti. M vini, m t ap travay, apre travay la vin voye m ale. Konsa ke Bondye revele m, ke Bondye revele m, li di sa, Mackenson, você vai presidente do Brasil. A tout sa mwen te refize prezidan, paske m pa t janm gen yon lide politik nan tèt mwen, m pa t janm gen yon lide pou m te kapab fè kanpay, paske m te mete nan tèt mwen, bon, m vin isi, m poko natiralize, m pa t gen okenn ide menm pou m ta fè nan politik. Se konsa ke m vin jwenn yon gwo fanmi kote m t ap travay la ki vin adopte m, se fanmi Potibwa ki vin adopte m, ki fè papye pou mwen, ki di ke m natiralize kòm brezilyen. E konsa ke Bondye vin konekte yon sistèm aplikatif nan tèt mwen ki kapab transmèt mesaj nan tout peyi, non sèlman Brezil, nan tout peyi nan mond, ki ka pase tout bagay nan tèt mwen, ki di ke nou chwazi w kòm prezidan do Brasil. E konsa ke Bolsonaro te resevwa mesaj ki t ap moute nan aplikatif selilè ki sot pase nan tèt mwen, ki di se mesye sa ke nou chwazi ki pou dirije peyi a. Eleksyon te fèt sou telefòn, tout moun te dakò 100 pou 100 te asepte l kòm prezidan Brezil. Li menm menm, li te voye yon mesaj pou mwen ki di li pa gen pwoblèm ke li wè tout moun kanpe 100 pou 100 avè m, ke se mwen k prezidan Brezil, ke se Bondye ki chwazi m. Li te ban mwen yon kont pou m te al lakay li, pou li te kapab pase bando a pou mwen. Men lè m rive lakay li, lè m rive lakay li, m voye mesaj ba li, li resevwa mesaj li. Li resevwa mesaj la, li fè m fè yon jounen chita lakay li. E konsa, lè l vini nan sware, se yon pakèt bann koze k ap pale, m oblije nève. Paske li konnen ke tout bagay, ke lespri de Bondye ki pale nan mwen menm dekouvri tout manti, tout lajan ki ta fè fon nan kès leta Brezil. E lespri Bondye pale m tout, e ke e m fè prèv avèk nasyon an ke tout lajan ke Bolsonaro ta vòlè avèk tout kon gwoup depite gouvènadò li. E m pa ka kache pale sa, ke tout moun konnen, ke Espri Bondye pale avè m, ke non, pa gen yon viris ki rele kowonaviris. Manti. Se yon gouvènman Etazini ki fè yon konplo pou fè lajan, pou fè yon laboratwa ki fabrike medikaman pou kapab vann avèk nasyon an. Pa gen egzis, pa gen kowonaviris vrèman. Ok pa, ok Mackenson. E nou tande, nou tande vèsyon Mackenson. E kounye a nou gen kèk ti kesyon e n ap eseye poze. N ap, nou p ap fè videyo a twò long, paske se yon fason n ap bezwen rankontre Mackenson kèk lòt jou ankò pou ke nou, pou nou bay kontinite ansanm avèk e matyè sa ke n ap prepare la pou Mackenson. Ok? E Mackenson, e ou di ke Bondye revele w ke se ou prezidan Brezil e ke tout popilasyon an, tout Brezilyen yo aksepte w. Mentnan, e kesyon ke m ta renmen poze ou, e se konbyen fwa ou pale ansanm avèk prezidan Bolsonaro? yon sèl fwa, e lè m te lakay li a. Se sa. E m oblije pale lèd avèk li, paske li konnen trè byen se pa manti m ap bay. Li konnen trè byen se pa sou fake, se pa yon moun ki gen yon pwoblèm mantal. Li resevwa mesaj ke Espri Bondye voye ki pase nan tèt mwen. L ap resevwa mesaj 24 sou 24. Ok. Men se pa lakay li ou te ye non, nan videyo nou te wè a. Nou te wè ke ou te anfas palè a. Lè l soti nan kote l abitye soti an. Se la nou te wè w te ye. E la m dòmi. Ok, se la l dòmi. E, bon, ou di ke misye pa prezidan ankò. Se yonn nan bagay ki fè anpil pale anpil. Ou di ke misye pa prezidan ankò, tandike anpil moun konnen Brezil, e misye pa twò gen anpil tan sou pouvwa, e prezidan Bolsonaro se yonn nan prezidan ki gen anviwon 65 milyon moun ki di wi, yo apiye ansanm avèk gouvènman l lan, ke li jiskaprezan l ap byen travay. Vwala. E èske ou pa santi e an ou menm se yon mank de respè pou kanpe pou di prezidan ou pa prezidan ankò? Não, não é uma falta de respeito. Eu sei certeza que eu tô falando de verdade. Eu sei certeza que ele não é presidente mais. É Deus, Espírito, Vosso Espírito já demite ele. Vicente Pires. Vicente Pires, Espírito de Deus. Ok, ok. Ah, lè w pale de Vicente Pires, paske nou aktyèlman la, nou nan zòn ki rele Vicente Pires. E pou zanmi yo pa konnen, Mackenson li rete nan zòn ki rele Vicente Pires. Ok? E zòn sa li rele Vicente Pires. Ok? Men Brezil, se yon peyi ki vrèman gran, ki gen 26 eta, plis Distri Federal la ki se Brasilia, e Vicente Pires se yon ti zòn, ann di yon ti katye andedan Brasilia. Mas aqui nome Espírito de Deus é Vicente Pires. Bon, ah, sa vle di, ok, sa vle di se Espri Bondye ki di ke misye pa prezidan ankò, donk se ou ki pral prezidan. Não, eu já presidente do Brasil. Ah, ou menm ou deja prezidan Brezil. Sim. Bon, mezanmi, zanmi yo, nou tande, m panse n ap gen plis konvèsasyon avèk Mackenson, paske jounen jodi an nou vin la, nou vini e pou nou pote solidarite nou bay Mackenson antanke Ayisyen, nou wè tout sa k pase sou rezo sosyo yo, kòman anpil moun pale mal de Mackenson, e nou menm nou te di bon, kòm se yon Ayisyen ke Maxo rekonèt, E Maxo, pa rapò a Maxo, li fè m rankontre ak Mackenson deja, nou di nou, fòk nou ede Mackenson. Fòk nou ede Mackenson a refòmile bagay yo, a refòmile tèt lan, a refòmile le sèvo a. E nou menm nou vini jodi a pou ke nou kapab ede Mackenson. N ap fini ansanm avèk videyo sa a pou jodi a. Men n ap gen lòt dyalòg ansanm avèk Mackenson e m panse avan lontan n ap rechita pou ke nou fè yon lòt entèvyou ak Mackenson ankò. Epi pou nou wè kòman bagay yo y ap mache. Èske w gen yon bagay pou di? Bon wi, m vle ajoute yon bagay zanmi m yo. Kòm nou tande Mackenson la, nou wè Mackenson tou. Alò, pwojè Mackenson li menm, li di se Bondye k voye l pou l prezidan Brezil. Se li menm ki te di prezidan Brezil la, Você não é mais presidente. Alò, nou tande ke l di. Não reconhece ele mais como presidente. Li di ke prezidan an konnen trè byen ke tout popilasyon brezilyèn nan pa konnen l kòm prezidan, se li menm ki prezidan. Alò, nou wè, n ap konstate kòmantè nou. Bon, nou pa ka di ke, nou pa ka, nou menm nou pa ka di ke li pa prezidan. Paske li menm li chwazi tèt li kòm prezidan, nou va fè analiz nou pa rapò de sa ke li menm li di yo, na wè kòman ke nou menm nou ka fè analiz pa nou an. Dakò? Paske nou te vle pote plis presizyon pou nou. Alò, kòm Kenson la, li wè li konstate, li pale ansanm avèk Mackenson, kounye a la, m pa ka di nou kòmantè pou nou fè, tou senpleman n ap tann kòmantè nou anba videyo a epi pou nou konnen kòman bagay la fèt. Sèl sa nou vle di tout zanmi ki gen chans pou gade nou, E avan ke w fè yon kòmantè, reflechi byen, panse byen, paske ou tande Mackenson. Ou tande Mackenson, ou tande tout sa l di. Resebe mesaj de Vice Spirit, de Espírito de Deus, que tá passando na minha cabeça, você tá recebendo mensagem também no seu celular. Não tem mentir. Antes você dá um comentário num sujeito que você não conhece, antes pensa bem. Pensa bem, procura saber como as coisas tá acontecer, como foi começar, para antes você comentar, fazer comentário mal, bem bem. Mas aqui para melhorar a vida de nossa população Brasil. Não é só para brasileiro, tá aqui para todo mundo. Por isso que Deus me manda aqui para presidente do Brasil. Ok, ok, Mackenson, paske la nou grave pou Ayisyen la, nou pral grave yon ti bout odyo tou, tou kout yon ti videyo pou Brezilyen, ok? E zanmi Facebook nou piblik, avan w fè yon kòmantè, eseye mete w nan plas nou menm ki anfas Mackenson la, epi mete w nan plas Mackenson. Paske Mackenson se yon moun ki bezwen èd. Vwala. Donk li bezwen èd, li bezwen nou ede l. Donk an nou pote solidarite nou. N ap kominike ke nou tout plan ke nou genyen kòman nou pral fè pou ke nou ede Mackenson e pou l arive atenn objektif li. Èske w dakò avè m? Paske nou tande l byen, nou tande tout pawòl yo, kòman yo sòti, e nou menm se Ayisyen nou ye, nou ka fè yon analiz de sa l di yo. Ò, nou menm k ap kòmsi ki pral fè analiz yo, nou gentan wè Kòm te ka di, sa misye di yo, nan ki kontèks, nan ki optik ke l di l yo. Bon, m panse se tout sa, epi avan lontan n ap, n ap, n ap, n ap di kòman suit bagay yo, bagay yo ap mache. Bon, zanmi ayisyen yo, nou sot tande, nou t ap pale ansanm avèk Mackenson. E sa nou tande yo, se pa sèlman sa, paske nou fè yon bon tan ap dyaloge ansanm avè l. E reyèlman nan konklizyon pa nou, nou gen tan wè ke Mackenson se yon moun ki gen yon pwoblèm, yon pwoblèm mantal. Ok? E avan sa, Maxo te gen tan konnen. Maxo te gen tan konnen e misye gen pwoblèm, ti pwoblèm mantal la. Men kòm mwen menm m t a la rechèch, m te konnen kèlkeswa moun nan, e nou arive nou rankontre ansanm avè l. Nou fin pale ansanm avè l, li rantre lakay li. Donk, nou pa t vle di, repete, fè konklizyon an devan li. Fè konklizyon an devan l, pou n di Mackenson se yon moun ki gen, ki malad nan tèt. Donk, nou vle, nou vle wè nan ki fason nou ka ede misye. Vwala. Èske w konprann? Nou vle wè nan ki fason. Paske mwen menm, pèsonèlman, mwen se youn nan moun ki te pale trè, trè mal lè m te wè videyo a. E nou si e sèten ke tout Ayisyen ki gen chans pou gade nou la, yo te konnen, yo te panse se yon moun ki te vle fè sa pou l te kapab sal Ayisyen. Men, an konklizyon, Maxo, nou vin wè se pa yon moun, se pa yon moun nòmal ki fè yon bagay ki byen reflechi. Pou li menm, donk li se prezidan Brezil, Bondye chwazi l kòm prezidan Brezil, se li ki prezidan, e prezidan pa prezidan ankò. Èske nou konprann sa? Alò, nou swete ke tout Ayisyen ki te panse mal de Mackenson eseye padone l. Nou menm, ann eseye wè ki fason, Maxo, ki fason, paske misye, nou pwopoze misye pou nou wè kòman nou ka fè misye wè yon medsen. Wi, mwen menm fòk mwen di w byen Kenson, e nou ka wè nan videyo a, m ap fè ti gade paske misye pa aksepte pou l di l ke tèt li pa byen. E nou ka tande pawòl li yo tou, nou ka konstate. Alò, e pa paske nou di l tèt li pa byen tou non. Vwala, vwala. Alò, fason nou pale avè l, piske nou pa aksepte tout sa l di yo, pou li, li gentan met nan tèt li ke nou panse ke tèt li pa byen. Vwala, efektivman. E m te vle jis pote yon presizyon. Alò, Mackenson bezwen anpil èd. Alò, kòm mwen menm m kominike avèk fanmi li, alò m ap wè nan ki mezi ke m ka ede li, paske nou, de kote nou fè yon lòt planifikasyon pou m wè kòman, paske kisa, li pa aksepte pou l al lopital. Sa vle di pou m wè kòman m te ka sòti pou misye omwen l ta al fè kèk egzamen, kèk radyografi, pou yo wè, pou n wè kisa yo revele, paske misye te gen yon pwoblèm. Paran l menm te di m ke misye te tonbe sou tèt, men plizyè fwa, ou konprann, e lè l te rive lopital, li pa t, kòm yo ka di sa, li pa t gen konesans. E aprè, epi konvèsasyon mwen ak misye, m vin wè genlè se sa ki vin reyaji sou li konsa. Èske w wè sa? E si n ap gade nou wè Mackenson, sa vle di se jis yon ti pwoblèm mantal sèlman. Lè w ap gade ou wè se yon moun ki nòmal. Yon moun nòmal, yon moun ki trè pwòp, misye trè pwòp, e byen abiye, e ki kwè nan tèt li, paske pou li se prezidan li ye, se pa yon moun ki ap sal imaj Ayiti. Men, e mantalman, nou wè ke nou pa bon. Nou pa bon. Sa vle di, e m panse tout Ayisyen, e nou pral wè nan ki mezi. Nou konnen pwoblèm afè bay santre nan Brezil, li trè konplike, sitou nan moman kowonaviris lan la, li trè konplike, men nou pral eseye wè kòman nou kapab ede Mackenson. Mwen menm, depi.